Bebe, cheri, ban dlo wi. Pa gen pwoblèm, chouchou. Bon, m te di w m pa t rete, cheri. Kòman w pase jounen an? M te pase l trè byen, cheri. Sèlman w konnen w te manke m. M pa ka rete nan lari. Ou pa tande sa cho? Bebe, pa di m ap kriye. Ou konnen m te vrèman bezwen w, cheri. Sa k pase, bebe? Ou konnen travay ke m te ladan l la. E m pral kite travay la, m pral nan yon lòt travay nan yon lòt zòn. Paske ou konnen, sa pral mande pou m kite. Non, ou konnen, m ap toujou chèche sa ki pi wo. E m pral gen pou m deplase nan kay la. M ap fè lòt zanmi m nan vin fè de twa jou ansanm avè w paske m pa ka kite w nan kay la pou kont ou. Kiyès zanmi sa? Ou konnen m pa gen ni de ni twa. Pastè? Egzakteman cheri. Paske ou konnen sa vrèman enpòtan cheri, paske ou konnen nou bezwen kòb pou n sèvi cheri, m pa ka ret chita. Men travay la pa lwen? Travay la lwen? Non, lòt zòn li ye. Nan ki zòn? E, bon, m pa twò konn zòn sa. Ou konnen kote w al travay? Non chouchou, w ap konnen tout bagay. Ou konprann sa m di w lan? Paske ou konnen fòk m ale. M pa ka rete konsa chita de bwa kwaze. Kilè m konnen w pral rele m maten, midi, swa. Oh, bebe, m nan lari pou m pa rele w? Kòman sa? Pa di sa, bebe. Non, oh. E an m panse mastè nan jou la mastè ap vini. Kilè w prale? Ou konnen ou menm ou se madanm mwen, si ke m gon bagay m ap fè m sipoze mete w okouran. Yeah. E pou rezon sa paske ou sipoze aksepte paske mastè se zanmi m byen ke ou rekonèt li. Ou konprann sa m di w la? Konnen bebe. Paske gen plizyè chanm. Ou pa bezwen enkyete w, mastè ap nan kay la. Konbyen jou w ap fè? Bon! Men se lè m rive nan entèvyou nan travay la m ap konnen vrèman kijan travay la pral ye. Kijan m pral stab nan travay la. Ou konprann sa m di w la? Ou konnen cheri, ou konnen m avè w. W ap bliye aswè a non. Non m p ap bliye cheri. Oh, aswè a cheri, m pral ba w tout afè w. Jan w bezwen l lan cheri. Ou manje? Non, m poko sou sa. Ou pa vle m prepare anyen pou ou? Non, sèlman dlo a m te anvi bwè. M sèlman anvi al retire rad sou mwen m al repoze m. M al met dlo pou ou bebe, pou benyen. Ebyen ok, fè sa non cheri. Dakò cheri. Al byen jere m. Ou konnen. M al met dlo a pou ou bebe. Ok. Oh Jezi. Gade yon peyi m ladan l non. Kiyès k ap gen fanm sa a ki pou pa ta renmen l?